Gad ti vòlè sa. Wap fè video? Kolangyèt manman w. E li fè tout anndan la wi. Gwo bout bòs. Nèg andeyò. Men nèg yo fèl vin ret la. Nèg yo tèlman lap lè lap travay lap fè kòb yo di e vòlè l ye. Men kote li ye kounya lap travay pou dominiken. Tout anndan e li k fèl wi. E li fè tout anndan an la nèt wi. Nan pran nèg fò konsa. Men, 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 men rezilta. Tout sa k valab yo, nou fè yo vin la. Nou di e vòlè l ye. Teriel Teri sa vrèman pale kolangyèt manman w. Gad si bouda w pa gen kaka. Ni koko madanm ou si l pa gen kaka ladann tou. Ti bounda l pa bay vè, pa bay mouch. Kolangyèt manman w Teriel Teri si nan bounda w. E misye fè tout anndan la wi mesye. Jan w wè l la wi. Misye wi. Li tèlman lap pwogrese ayisyen pa anpil nan nou ayisyen nou pa bon moun. Nou di e vòlè li men ni. Epi al vin la lap travay. Lap travay a dominiken. Lap travay pou moun. Lap fè kòb li. Lap okipe fanmi l. Men mesye lè n fè sa nou fè krèm peyi a ale. Kisa nou di Ayiti dwe devni? E la pèp la bezwen leve pye l. Badman yo dwe poze yo al jwenn pèp la. Lapolis ki dwat yo dwe al jwenn pèp la. Fò Ayiti chanje. Kolangyèt manman nou tout. Bann chawony. Epi dezòmè, m pa bezwen konnen viv ansanm, viv tèt langyèt, tèt langyèt. Solino fò pitit Solino retounen lakay yo. Bay nèg yo yon bay fucking bay break. Bay break. Fucking bay break. N ap fucking goumen avèk geto lakay nou ankò. Solino fò pitit Solino retounen. Fò moun Nazon retounen lakay yo. Fò moun Kriswa retounen lakay yo. Bay fucking yon break. Bay yon break. Nou anmède bouda nèg moun twòp. Moun ki sanble avè nou twòp. Kolangyèt manman nou bay yon break. Ba yo yon break, yo bezwen viv. Kite yo viv. Gyèt manman nou ankò. Babekyou a fòm pale. Iska, Iska pa la bon, Iska ok, bon konpè, ou pa la. Ti lapli, viv ansanm, bay moun solid yon break, moun nazon break, kite yo fucking antre lakay yo. Gyèt manman nou mesye. Si nou vle goumen, goumen a lapolis parèy, vòlè parèy nou yo m konn wè nan geto lè m vin jwe a. Men moun ki pa anmède nou, pa anmède yo pase lanati ap plen mouda nou. Bay moun yo poz yo. Pou antre lakay yo. E sa, nou pa wè sa k pase California? Anmède bouda nou, nou pa konn lanati ap plen bouda nou? Rete pou n wè. Bay moun yo break. Dezòmè mwen menm Fantom mande pou n bay moun yo break pou yo antre lakay yo. Solino, Nazon, Kriswa, bay moun yo break. Fucking bay moun yo break. Ba yo break. Nou fè yo ase. Nou fè ase! Nou pa konn rele, rete rele, anm rele gyèt manman nou! Ba yo break! Kite yo antre lakay yo! E si nap bay respè, e pa Fantom sèlman pou nou bay respè, bay tout moun respè ki ba nou respè. Moun ki ba nou respè, ba yo respè back. Kite moun yo move man, kite moun yo viv. Kite moun yo viv. Kite moun yo viv. Viv ansanm, kite moun yo viv. M konnen nou pa pi move ke sa non, pase m konn vin jwe pou nou, m pale avè nou. Sistèm nan bwè nou. Men kite moun ki sanble avè nou yo viv. Polis kolangyèt manman nou kite l viv. Lesly, Voltè, m pa konn non w lan, kolangyèt manman w tou. Ti vòlè. Lavalas sal. Kiyès ankò? Minis sante ki te vin moun al mouri. Jounalis visye yo. Pran konsyans non. Pran konsyans non. Bay, bay, ba nou yon break non. Kite nou viv non. Kite nou viv non. Nan gyèt manman. M pa fè pati atis non konn al pran 10,000 dola nan palè. M pa fè pati atis non. Nèg konn ap bay kòb pou fè manifestasyon. M son bò goch. Pèp. Ou pa bezwen banm kòb, ou pa bezwen afiche m depi ou rele m nan geto m ap vin jwe. Babekyou di nou, m pa mande nenpòt nèg geto ki rele m vin jwe si m di yo peye m. Jamè nan lavi m. E jou m pase kòb sa m pa bezwen yo. Gen moun nan geto a ki pa janm wè fantom fò yo wè fantom. Ki pa janm wè kolonèl fò yo wè kolonèl. Ki pa janm wè ankenn lòt atis fò yo wè yo. Paske nou enpeche yo sòti. Nou bare yo pou nou prèt pou tiye yo. Nèg la gen yon kat ki make Matisan n tiye l. Gen yon kat ki make Vilaj de Dye n tiye l. Mesye woo, I swear man. Padon Bondye m frape lestomak mwen wi. Paske m pa dwe fè sa devan w. Nou tout moun ki fè Ayiti mal n ap peye l. Sonje m di nou sa, Jean Claude Duvalier pa ta tounen vin mouri la. Aristide gen pou l mouri la nan jou yo. Gen anpil ki gen pou mouri. Depi w fè mal w ap peye l. M pa t fè pati atis ki visye yo. Ou wè si m te visye, m t ap rich anpil. Men Fantom m pa m ka di kolangyèt manman nenpòt nèg. Nenpòt nèg. M ka di kolangyèt manman Babekyou. M ka di kolangyèt manman nenpòt nèg geto. M ka di kolangyèt manman Boulos. Kolangyèt manman Dimitri. M ka di kolangyèt manman nenpòt nèg. Paske la, la, n ap wè l wi pi devan. Sonje m di nou sa n ap wè l. M chante l but m ap montre nou aksyon n ap wè l. La, padon Bondye lè m frape lestomak mwen. Ah non, monchè. M pa pi gwo ke sa, men padon. Ayiti bezwen viv. Viv ansanm. Konn ki pi gwo fyète m ap genyen de nou? M ap ba nou respè nou bak jan m konn ba nou, konn pale avè nou, nou montre m sa n vle fè yo. Pandan e pa sa n ap fè. Se lè nou di ok, bon la kounye a ann bay pèp la viv. Moun Nazon dwe tounen lakay yo. Moun Solino dwe tounen lakay yo. Moun Kriswa dwe tounen lakay yo. Moun Kafèy dwe tounen lakay yo. Lè sa a, m ap bat bravo. Ou wè mwen menm, m ap defann nou jis nan anba tonm, nan tonm mwen. Bay pèp la viv. Pèp la bezwen viv. Nou konnen m gon timoun ki gen 18 an menn, nan menm. Twazyèm li fè lekòl li menm. Enpi lekòl kòm vòlè, fò w peye alavans. Pandan yo konn lekòl yo, yo nan sistèm nan, yo konn lekòl p ap ouvè. Lekòl la ouvè pou de twa jou apre l fèmen. Yo nan menm kou gang nan. Y al n ap rele nèg geto yo gang. Men tout moun sa yo nan gang nan wi. Tout moun sa yo nan gang nan wi. Dola 50 nou t ap plenyen sou Martelly a, yo p ap touche l toujou? Y ap touche l toujou. Poukisa n pa janm pale? Poukisa n pa janm di ase? Pèp la ouvè je nou. Louvri je nou. Mwen menm, m te gen yon foli depite senatè. But lè m vin gade m wè m pral sal sa m fè nan mizik. Menm jan a Don Kato vòlè visye. M gad jan m pral sal non m. M di yo, you know what man? Man m pa t mete m lekòl pou bagay salte sa yo, ban m viv lavi m menm. Men jodi a, anpil nan nou di e vòlè m ye, e gang mwen ye, pandan anpil nan nou m ede nou, m peye kay nou, ba nou manje, ba nou bwè ak kòb mizik ban mwen. M chita la. M chita la wi, m ap gade nou. M ap swiv nou. M ap gade nou, m ap swiv nou. Ayiti, Fantom ta vin jwe, m pral jwe Okap, m pral jwe Wanament, n a vin tiye m la. Gyèt manman nou. Teriel Teris Kolan, gyèt manman w 3 fwa pa jou, a tout 300 nan mouda manman w bwè dlo a. Gyèt manman w Teriel Telis. M ap fè 365 jou nan tou koko manman w Teriel Telis, paske w te voye vin tiye m Ench. E si m manti e pou Nikola demanti m, mèt otèl Magwa, kòman m pa konn non l lan. Gon ti dam ki t ap travay rele Daphnée, e pou yo demanti m. E pou yo demanti m. Gyèt manman w Teriel Telis. Misye ou wè la men ni. Gwo bout bòs. Tout sa yo, tout anndan la e li k fè l. Lakay mwen li k fè tout bagay, tout sa ou wè m genyen li k fè travay ladan l. Gad kote n fè l refijye. Li te ka bay Ayiti sèvis. Bon men dènye bagay m pral pale. M gen yon tè li lavwa 35, 20 santyèm tè. Anèl frè pa m, Bob Anèl, frè pa m, tout tan. Nèg ki renmen m anpil, m renmen misye anpil tou, paske misye respekte moun. M gon lòt tè Santo 26 nan vilaj Famoza ki nan djòl nèg 400 mawozo yo. M kòmanse, m fè yon enjenyè sot Miami kòmanse bati kay la. Al gad sou Instagram mwen n ap wè kote m monte y ap bati kay, apatman m ap fè pou m bay moun travay, pou m bay moun viv. Ou konn lè yo tiye Jovenel m fè enjenyè a tounen m kite bay la al gad sou Instagram mwen chèche nan tout foto m yo nap wèl kote yap bat moun ap travay map bay moun travay men kounya men kote m fè m chita moun ki grangou ap rele m Ayiti m still ap voye bay m konn voye bay m ret pou kont mwen m pa genyen ou wè maten an m leve la se jou m pral montre nou konbyen kòb m gen nan pòch mwen m ka panse bay map fèmen men kòb m gen nan pòch mwen sigarèt men wèl nan m te gen yon pakèt kòb nan pòch mwen nan voye bay moun wi. Pandan mwen mwen ta monnen an nan pòch mwen wi. Pandan kay mwen poko peye wi. M poko peye labank non. Biznis mwen m pako fin peye l non. Kounye a nou bezwen m vin jwe pou la beauté du jeu mwen menm. M te plen kòb nan pòch mwen, nan voye bay moun wi. Men aktyèlman la, m gen fanm mwen voye kòb sou kont mwen pou m pral pran pou m kontinye voye bay moun. Manman m rele m yè. Li di m, apa w kite m ap mouri? M di sa w genyen? M di pa gen kòb. M poko voye bay manman m non. M di manman afè m pa bon tou non. M poko voye bay manman m. Men fò m al pran kòb yo voye ban mwen pou m voye bay manman m. Pase fò manman m manje. E m male avèk yon moun ki man branch cheve nan tèt fi sa. Lè lè sa n pral wè kote fantom gang kote fantom vòlè visye vòlè gang tiye. Aye mwen menm nap tiye m wi. E map tiye yon pakèt. Aye m pap pase menm jan a H-taliban. M pap pase menm jan avèk sexy. M pap pase menm jan a tout moun menm. Menm. E map vin jwe Ayiti. E polisye ka banm sekirite menm. Polisye onèt yo. Map pral jwe Okap. Na eseye fè sa n fè a. E m pap vin, m pap vin dous tou non. M toujou prepare, m toujou gen plan A plan B. Sonje m di nou sa. Gyèt manman w Teriel Telus. Ti vòlè, ti visye, ti grangou, santi kaka, manchèt kaka. Ni wè ni madanm ou, koko madanm ou plen kaka. Ti visye, ti grangou, kalanbè, chawony santi. Gyèt manman w ankò Teriel Telus. M pral montre nou misye. Ou wè misye? Asirèman l vin la. M poko gen kòb non jeneral, e lè m gen kòb ankò, lajan vin dèyè nan men m wi. Misye bati la, men, gade pou nou. Lè m sot la, m pral montre nou, wè lè m sot la. Jan nou wè l la, nou ka wè l nan lari, epi nou panse yon grapyay, pandan l plen metye nan men l. Men nou pa respekte sa. Nou pa respekte valè nou. Theriel Thelus, ti kle monte, ti kle desann, twazyèm mach andan lanvè, kolangyèt manman w ankò Theriel Thelus. Nou mechan. Sonje m, nèg badman yo, m tande badman nou an, n ap viv ansanm, e pa vre? Sonje m di nou, kite moun yo tounen lakay yo pou yo viv, pase nan abri y ap ba yo sa k di pèpè a. E imaj nou tou n ap sal wi. Kòm nou di e viv ansanm. Viv ansanm e pou tout moun, e pa vre? Make sure nou kite moun Solino tounen lakay yo. Make sure nou kite moun Nazon tounen lakay yo. Make sure nou kite moun Kriswa tounen lakay yo. Make sure nou kite moun Kafèy viv anpè. Sonje m di nou sa. Paske si n pa fè l, n ap fini pa peye po kase a. Paske pèp, vwa l se vwa Bondye. Lè l fache, l ap fache nèt. Ayisyen ouvè je nou. Men, nou ka panse blag, men pye m. Zanmi m ankò k ban m kout poud wi. Nan pye m, men pye m. Zanmi m ankò k ban m kout poud nan pye m. Moun m ap fè byen. Men Bondye pi fò, m pi gran ke sa. Malgre pye a toujou ap dekale, but m pa mouri avè l. Zanmi m ankò k ban m kout poud. Bon, swadizan di moun m te pran pou zanmi m, m leve timoun avè l ki ban m kout poud. Men pye a. Ou ka panse blag men men pye a. Wè l, men pye a. Menm lè m fin pwòpte l la, 2 jou apre menm tou, menm jan. Zanmi m ankò. Moun m te pran pou zanmi m. E m gen pou m lonmen non l wi. M ap lonmen non l. Zanmi m ankò k ban mwen l. M viv avè l. Zanmi an vini, menm zanmi sa l vini, m griyen avè l, m bwè avè l, m manje avè l tout jan, tout tan wi. Men e pa m la. Vòlè konn gen pase mèt. Ki lè? Nan ki ane nou, kote nou wè sa ekri vòlè gen pase mèt? La m ap dekrase kè m. M ap retire fristrasyon k t anndan m m pa t vle nou konnen. Sa moun fè m, m pa t vle di nou. But jodi a fò m retire l pase si m pa retire l m p ap viv anpè ak konsyans mwen. M bezwen viv anpè ak konsyans mwen. M pa t konn nan manifestasyon pou lajan non patnè. M pa t konn nan bagay grangou lè n te sou gwoup pou n ap di oo. Èske n te konnen figi m boule yon dezyèm fwa nan met kawotchou kont Jovenel nan ri Nikola bare tout k ap fèy mwen menm. Lè m pati moun pa konnen nan li m konn e apre m ap vin konnen se nèg sa depoze kawotchou a, sa vide gaz la, sa limen. Mwen m fè tout yon sèl kou epi dife boule leve nan sou tout kò m nèt. M pati san moun pa konnen. Kont Jovenel wi. Epi m nan yon gwoup avèk nèg yo, lè m wè nèg yo ap fè bagay vòlè visye yo, m lè sa m met bagay la deyò. Lè m met bagay la deyò moun yo di a Fantom egri, Fantom fou. E pa reyalite a devan nou. Menm bagay la retounen ankò nan toulele. Nou pa wè se vire won. La magistrature. Papa w retounen patnè. Make sure ou jere papa w. Make sure ou jere tèt ou tou. Nan met kawotchou kont Jovenel nan ri Nikola, Kafou fèy tout kote nèt, fè tout moun bare tout kote nèt. Men apre lè m pale a Jovenel, m te pran nan efori nou an, m te panse se yon salopri. Lè m di misye poukisa w te di ti rès la pou pèp la? Misye di, o! Fantom, pitit gason m, pitit gason m. M fè 3 zan m ap bay nèg yo, 2 zan yo, ban m bay pèp la yon bagay. Nèg yo tiye misye. Yo tiye l. Men nou tiye l, bat chyen an tann mèt li. Sonje m di nou sa. M konnen nèg sou kote m. Dayè nèg sou kote, nèg ki ret sou kote m yo, yo p ap ka achte yo. M konnen nou ka voye ban m pwazon wi, bòt kolangyèt manman nou, m pa pran nan pwazon. Batay moun pa batay avè m. Pase wè si w manyen m, depi w manyen m, ou wè venn sa w tou pouse la, depi w manyen m Ayiti kraze. E m di w Ayiti ap kraze, sa se yon modòd m konnen menm, m siyen pak a dyab la. Depi yon moun fè Fantom yon bagay, pase se mò manman m mwen ye. Ou vle m di sa vle di ay manman m ki pou antere, ki pou tiye m. Se mò geto a m ye, geto a pou tiye m. Depi n tiye m, kaka voye. Nou sonje m toujou ap di nou yon mo, lè geto a ba w respè l ba w respè nèt men make sure ou jwenn respè avèk onètete w. M pa kwè gon nèg geto ki ka di m te vin jwe pou yo m pran kòb nan men yo. M pa vin jwe pou yo tou, dayè m vin jwe pou pèp ki pa janm wè m nan, ki ret anndan geto a, la leta sentre yo e la pou rete. Nèg geto yo salòp tou. N ap goumen, n ap fè kòb, nou gen kòb, n ap monte kòb. Gon nèg m bay yon ti respè, e kòman l rele? Sa k ap douko a, Lanmò 100 jou. Li fè kèk ti bagay. Men nan geto a n pa met yon lopital. Nou pa fè yon plas piblik, nou pa fè yon lise. A tout kòb n ap fè yo la, sa n fè? Kisa nou fè? Ki lwazi n bay moun pou ret anndan bò kote nou pwoteje nou? M espere tout kòb n ap fè yo nou fè yon lopital. Nou fè yon lise. Paske se chak lè m vin jwe pou nou e sa m toujou di nou. Nou pa gen lwazi. Paske ou pa ka sòti pou vin gad Fantom k ap jwe deyò. Men m vin jwe pou nou. Kounye a make sure nou fè yon lise, yon lopital. Nou fè yon, e pa pou nou non, fè l pou pèp la ki anndan geto avè nou. Paske nou kondane tout moun ki anndan geto yo pandan gen inosan ladan yo. Sa n konn, tout moun nou kondane yo, make sure nou ba yo lwazi pa yo a. Fè yon bèl otèl, fè yon plas piblik pou moun al, timoun al etidye, met limyè ladan l. Dayè depi n di ba n limyè, ba n limyè paske nou konn sistèm nan, e nan sistèm nan nou ye. Met limyè ladan l pou timoun al, tankou jan n te konn al Channmas lè m pral fè reto, m al bat pakè anba limyè. Fè yon klinik omwen. Fè yon klinik omwen. M pa di yo pè nan yon klinik omwen. Lè sa m ap wè nou gran. Nan gèt manman nou. Nou tout nèt bann chawony. Make sure nou fè sa padon Bondye chak lè m di nou an. Lè sa n ap gen respè de plis respè devan je m. Paske sa m te konn pale lè m vin jwe pou nou m toujou chita avè n m di ok poukisa n ap goumen? N ap goumen pou sa? Bon kounye a nou gen kòb la nan men nou nou pa fè l. Sèl Lanmò 100 jou m wè k ap fè ti efò wi. Avèk petèt Jeff Kanaran k fè kèk wout, kèk bagay. Men mesye, kisa n mete pou lè n mouri nou menm? Pou moun jwi de li, pou yo di ok, misye te badman wi, misye te bandi wi, men l te fè sa. Ou bon lopital Jovenel fè, San fwontyè? Men yo kite lopital la pouri. Leta monte sou leta, yo pa menm al ladann pou yo mete l an fonksyon. Men yo pral inogire lopital jeneral ki pa menm gen yon penti pase ladann. Ouvè je nou. Louvri je nou. Louvri je nou pou n konprann. Sa vle di e Jovenel la ki te pwoblèm nou? Enben mò l ap kase kou nou tout, bann vòlè, bann visye, bann ti grangou, bann kalanbè, bann chawony. Bann kalanbè, bann chawony. M nan mouda nou. M ap fè 2025 lan nan mouda nou dwat.